Si w arive pèdi kont Instagram ou oubyen kont Facebook ou, se fòt pa w. Hello, kòman nou ye? Sèjousi, sou tout rezo yo, on sèl plenyen, ou pap pase 2 jou pou pa tande plenyen sa. M pèdi kont Facebook mwen, mwen pèdi kont Instagram mwen. Si m di w si sa arive fèt, se ou ki koz? Men kòman? Wi se ou ki koz. Paske 90 pousan sa k rive yo, se fòt pa w. Si w arive pèdi kont Instagram ou oubyen kont Facebook ou, se fòt pa w. Ebyen m pral esplike w nan videyo a pou yo kapab pran yon kont Facebook oubyen yon kont Instagram. Sa nou rele pi, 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 bon nou konprann. Pou m pa vle di l oubyen agrave les choses. 2 metòd sa yo, se kote premyeman, yo itilize yon metòd kote yo voye yon mesaj ba ou. Men mesaj yo voye ba ou a, pa egzanp sou Instagram oubyen sou Facebook, ou kapab wè yon moun mande w zanmi. Epi l ap tou envite w pou vin nan yon gwoup chat ansanm avè l. Ou menm, ou wè se yon bèl gason, yon bèl fanm, zezè w bat, ou anlele, ou di m pral byen pase nan gwoup la. Epi l ap di w, ba l nimewo telefòn ou pou l kapab mete w nan gwoup la. W ap ba l nimewo telefòn nan, pi l ap fè sa l gen pou l fè a, epi l ap di w pral resevwa yon kòd w ap voye l pou li. Kounye a, lè ou voye l ba li, li menm l ap antre sou kont Instagram ou oubyen kont Facebook ou, li chanje kòd la, epi li mete kòd pa l, epi ou menm ou pèdi kont Instagram sa oubyen kont Facebook sa. Rezon an senp, paske de nos jours, Facebook oubyen Instagram, men mwen plis jwenn sa sou Facebook, kote lè ou fin enskri sou Facebook, li mande ou pou kapab idantifye w ansanm avèk yon nimewo telefòn. E m kwè nou tout, ou menm k ap gade videyo a la, gen nimewo telefòn sa. Ou enskri avè l sou Facebook. L ap antre sou kont ou sou Facebook paske li zanmi w deja. L ap fè sa l gen pou l fè a, ke m p ap di e m p ap ba l detay nan videyo sa. Epi rapid, yon mesaj Gmail ap vin jwenn ou. Lè l vin jwenn ou, l ap di w voye kòd la pou li. Ou menm ou p ap pote atansyon lè w voye kòd la, rapid ou pèdi kont Instagram sa oubyen kont Facebook sa. Dezyèm metòd yo, yo menm yo itilize, moun nan ka zanmi w sou Facebook, li ka fanmi w tou, oubyen yon zanmi w, epi li di w gade link sa, oubyen l voye link lan pou w pa WhatsApp oubyen Instagram, nenpòt jan l voye l pou ou a, epi l ap di w klike sou link sa pou w verifye yon bagay, li ka mete yon foto, li ka mete yon tit, li ka mete yon bagay pou li eksite w a klike sou link sa. Ou menm ki pa konnen, ou klike sou link sa, tout sa link lan di w l ap di w peze ok, asepte, ou menm ou jis se fanmi w oubyen zanmi w oubyen yon moun ou fè konfyans ki voye link lan pou ou, epi w tonbe klike, otomatikman li gentan gen kontwòl telefòn ou oubyen WhatsApp oubyen Facebook. Konsèy mwen gen pou ou, kèlkeswa l ta va yon fanmi, yon zanmi ki voye yon link pou ou, ou gen 2 bagay pou fè. Premyeman, w ap gade si link lan kòmanse pa sa. Wi, kòmanse pa sa. Http 2 ti pwen slash epi sa l ap ekri a. Li kapab YouTube, li kapab Facebook oubyen yon sit entènèt. Tout sit entènèt ki verifye yo toujou kòmanse konsa. Si tout fwa ou sou dout, w ap ka kopye lyen sa li voye pou ou a, w ap moute sou Google, w ap ekri virus total. Paj sa ap moute, epi w ap prale nan espas kote ki gen pou link lan, paske li verifye ni foto, ni videyo, epi w ap klike sou li. Lè ou fin klike sou li, w ap fè pas. Lè ou fin fè pas, ou lage link lan, epi konnya la Google ap mete w an chaj, epi l ap ba w tout detay yo si sit la ou ka fè l konfyans ou pa. Men, sa ki pi enpòtan, depi w wè yon sit pa kòmanse pa sa nou sot di w la, pa menm gen ide pou w kapab klike sou li. Pa bliye, nou di w gen 2 metòd itilize pou yo kapab vole kont Instagram oubyen Facebook ou. Premyeman, swa yo mande w pou y ap mete w nan yon gwoup chat oubyen nan yon gwoup WhatsApp, ou menm ki dakò, ou ba l nimewo telefòn ou, epi y ap di w gon nimewo k ap vin jwenn ou, yon kòd, w ap voye l ba yo, epi lè w voye l ba yo, epi otomatikman li gen kontwòl a kont sa. Dezyèmman, l ap voye yon lyen ba ou, depi w klike sou lyen an, ou tou la, kont ou tou pèdi. Se 2 konsèy sa yo nou te pote pou ou nan videyo sa jodi a. Si w renmen travay la, mete yon ti pous ble, pataje avèk yon zanmi w pou kapab fè l konnen e kapab mete l gadavou paske deyò a mechan yo anpil. Yo anpil. Mèsi, abòne pou n kapab grandi ansanm. Se te zanmi w Maestro JDK ki te vin pote ti videyo sa pou ou. Tchaw! A la pwochèn.